Lè w rankontre avèk yon moun ki gen amou pou kwizin, m garanti w, kèlkeswa sa l met nan dife, li mèt met yon dlo bouyi. Donk, ou rejwenn ou nan dlo a, paske sa l ap fè a, li pran le tan, li pran le swen pou l kapab fè l. Ebyen, nan resèt jodi a, nou pral wè kòman n ap fè salad o pwason griye. Yes baby, Keso Store rive nan zòn nan e san rivalite nou se nimewo uno an matyè de vètman de A a Z. Zanmi m, vin jere frechè w nan Keso Store pandan n ap ede w jere paw. Se tout kote n pase, tout moun ap di. Keso Store, c'est le store des autres stores. Pou salad o pwason griye m nan Ti Nono Studio la, m gen yon pòmdetè. Pòmdetè sa a li tou prepare. Mwen gen tomat, mwen gen zaboka, mwen genyen bètrav, mwen gen peti pwa, mwen genyen fèy, e la mwen genyen pwason, mwen gen ze. Donk pwason m lan la, l ap tranpe depi 3 jou. Ze m nan kisa m ap fè? M ap mete l bouyi e anplis de bètrav mwen an tou, m ap mete l bouyi. Pòmdetè sa, si w pa gen l ou menm, ou ka rache pòmdetè ou gen nan kwizin ou san pwoblèm, epi ou itilize l. La mwen genyen gri m nan, m pral met pwason m nan nan fou. Donk nou konnen ti epis Widoo a, mwen tèlman renmen pire sa. Malgre pwason m yo te gentan prè, mwen retounen pase l sou pwason epi m pase lwil doliv, kounye an mwen mete l sou gri m, ebyen mwen pral mete pwason m nan nan fou. Ok Ti Nono Studio a. E si toutfwa nou ta renmen jwenn pwason sa a, ou menm ki Chapeco, antre an kontak ansanm avè m. La mwen mete pwason m nan nan fou, donk m ap kite li pou l prè. La mwen pran tomat mwen yo, ebyen kisa m ap fè, m ap wetire anndan an. Mwen wetire l, mwen pa bezwen grenn yo, m pa bezwen sa k anndan yo, mwen retire l epi m fè l on bòl, ok? Paske mwen pral sèvi ansanm avè l. Aprè mwen fini Ti Nono Studio yo, ebyen kounye an mwen ap fè ti chema nan bouch lan, sa se pwavon ke mwen rache, mwen mete yo nan asyèt lan. Epi kounye an m ap fè chedèv, donk m ap fè ti chema nan tèt yo. Nou wè kòman l vin ye? La mwen gen yon grenn zonyon, mwen dekoupe l, ebyen kisa m pase la, mwen genyen fèy mwen isi a li rele alfaz crespa. Donk mwen pwòpte l, epi la mwen pral fè yon ti salad. Donk mwen ajoute mayonèz, mwen mete la peti pwa, peti mayi epi ki gen peti kawòt ladan l e pòmdetè. Donk, m te montre nou, si nou pa renmen, bezwen, si nou pa itilize mayonèz sa, nou ka fè mayonèz ke m te montre nou kòman pou nou prepare l la. La, mwen pran yon kastwòl, mwen mete zonyon m nan ladan l, epi la, m ap byen brase l, mwen pral karamelize zonyon m nan. Mwen mete yon ti paprika, yon ti jenjanm, yon ti sèl, epi m ap byen, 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 byen vire l, kite chalè a byen bat li, epi m te ajoute yon ti dlo tou piti ladan l, ebyen pou l kapab vini byen mòl. Li gentan prè. Kounye a mwen pral fè vinegrèt mwen an. Mwen itilize yon kiyè pwav, yon kiyè sèl, m ajoute yon ti sasonn, nou wè ki valè li, l pa anpil. Epi la mwen mete moutad, apre sa mwen prije yon bò sitwon ladan l, epi mwen vide lwil doliv. Donk si w pa gen lwil doliv, ou ka itilize lòt lwil ou genyen san pwoblèm. La mwen byen melanje yo. Vinegrèt sa a tèlman bon timoun. Sa se ze m lan ki te bouyi an. Ebyen m pral fè ti chema ansanm avè l menm jan mwen fè tomat la. Malerezman, kamera a pa filme m pou m kapab montre nou kijan ke m te fè l. Vwala, sa se ti, konnen, nou ti degaje nou. Ou konprann? Ebyen mezanmi, tout bagay deja prè, kounye an mwen pral monte salad mwen an, ok? Mwen gen yon plato, donk mwen ap mete salad mwen yo ladan. Sa e salad crespa, alfaz crespa, li rele isi an. Kounye an kisa m fè, m ap ajoute pòmdetè mwen yo. Mwen byen alinye pòmdetè m yo. E la mwen mete pwason m nan. Epi bòl mwen yo, m te fè kawòt lan, kisa m fè, mwen ajoute ti fas mwen te fè avèk peti pwa, peti mayi an, mwen mete l ladan, epi mwen mete l chak kwen. Ze m yo, kisa m fè, m ap aliye yo nan kò plato an. Nou wè kòman m ranje l. E vwala. Mwen itilize 2 grenn ze pou m mete l. La se vinegrèt mwen an, ebyen m ap awoze l tout kote, epi mwen mete lòt pwason nan liy kote mwen te fann filange pwason, mwen mete pwavon, ou menm ou kapab mete wondèl sitwon ladan l, ok? La m ap rache zaboka m nan, mwen mete ladan yo, mwen mete tout kote, epi kounye an, m ap fè ti dekorasyon ansanm avèk bètrav mwen an. Nou wè se yon bagay ki trè fasil. Donk aprè m fin fè ti dekò ansanm avèk bètrav mwen, kounye an m rete yon bagay ke m pral itilize mes amours mwen poko mete la, ebyen si nou konnen kite l nan kòmantè. Vwala, m konnen n ap gade l epi n ap di m men kisa. Mwen ajoute sa, zonyon karamelize m nan, ke mwen te fè a, m ajoute l nan kò l, anndan vant pwason, anndan gòje l, ou konprann, pou kapab ba li plis gou toujou. Ti m nou swidou yo, se di m ap di nou. Bay la, m ap ranje plato a, m pa ka sipòte tèlman sant lan, wow, vle tiye m paske sant lan tèlman bon, li tèlman li di w anvi manje. Bon, malgre kounya la, videyo a toujou still ap ban mwen dlo nan bouch mwen. Tèlman l bon, wow! Alon bagay sa! Donk, ti nounous swidou yo, ebyen salad mwen an menm, mes chéris, li gentan prè. Sa se salad mwen an, li gentan prè pou l manje kote ke tout moun kapab degiste l san okenn pwoblèm. La, mwen te gen woulad de pòmdetè m nan, ke mwen te prepare an. M te met resèt sa deja. La, mwen te gen yon ti bannann fri, la se rès pwason yo. Donk, epi yon ti diri. Kòm alòdinè, m pa vrèman konn fè sòs, m pa vrèman renmen fè sòs pou diri. Donk, nou nèk sèlman manje l konsa avèk salad tou sa, ok? Donk, ti nounous swidou yo, ebyen, mes amours, tab la gon ti diven ladann la, nou pral byen degiste, epi aprè pou n manje, pou n kapab desann yon ti diven. Donk, se wikend. Nou t ap byen enjoy nou. Ok, ti nounous swidou yo. Ebyen, mes chéris d'amour m yo, donk, al eseye fè resèt sa, eseye prepare l. Donk, li tèlman bon, li tèlman gou, nou kapab fè l pou fèt, pou anivèsè. Imajine w gon zanmi k ap fete, donk, ou prepare pla sa pou li, m si ke l ap kontan. Manman w pa t la, l ap rantre, ou prepare ti resèt sa pou ou, mennaj ou ap vin wè w. Ou prepare an resèt sa, nou fè yon tèt a tèt, epi nou fè yon bon ti sobremeza. Donk, se vrèman, vrèman wow. Ebyen, mes chéris, donk nou konnen deja objektif paj sa li menm se kapab, se vini fè nou renmen, fè nou gen plis amou pou kwizin, pandan ke nou ap pote nouvote nan kwizin nan. Ebyen, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye pataje l e kite yon like. Mwa! Pa m nan pwen la.